Kiyès ki do nan pòt la la? Antre! Pòt la ouvè w ap di m antre a. Ou mèt antre. Bonswa ti pitit. Bonswa vwazen. E kòb la m vin dèyè la, manman w pa kite l pou mwen? Non man, m pap travay nan semèn sa paske yo te kanpe l. Manman w bay pwoblèm. Ou fon analiz, m gon semèn depi m ap chèche kòb sa m pa ka jwenn li. Li mande m prete l li pa ka remèt mwen. Men kisa pou m fè la kounya mwen menm? Men vwazen ou pa bezwen pale anpil paske li pa gen kòb lan, eseye konprann li. Men ou pa gon lòt fason nou te ka jere sa. Ki fason n ka jere l? Chak jou w leve la ou pap fè anyen, ou pap fè ni moute ni desann. Kounya kisa w pral di m la? Kisa w ka jere? Bon vwazen, m ap jere sa. Vwazin, vwazin, m konnen se ti piti w ye, ban m kòb mwen. M bezwen l paske m bezwen okipe afè m, ban m kòb mwen. Bon vwazen, ou pa bezwen nan pale anpil nan lè, m ap jere sa m di w. Ou ka jere m? Wi vwazen. Ann ale. Ouf, vwazin, humm. Oh! Vwazin tout kò m pike m wi, m swe twòp. Men, non nou pa gen pwoblèm. Si fason sa w peye m nan, li bon. Men, se pa toutan m ap fè l konsa. Sèlman sa w ap di manman w pou mwen, mwen gen pou m al labank la m al pran yon ti kòb. Depi m vin avè l, li ka mande m prete yon 2000 ankò. Paske si se konsa m ap touche, m pa gen pwoblèm. Si pitit vwazin nan gen afè nan men l, m panse m ap ka jere tout bagay. Èske w konprann? Byen ok. Men antouka, ou yon ti kalvadous wi. Baba!